Wi, alo. Se kiyès? Se Adrien wi, se Adrien wi Fantom. Ah ok. Di m non Adrien. Ou gentan rive nan adrès ke m te ba ou a deja? Wi, mwen apèn rive nan adrès la la. Paske se yon kamyonèt m te pran, epi kamyonèt la mete m kanpe la, mwen m pa konn anyen ankò. M te sèlman bay chofè a endikasyon, epi li mennen m. Gen yon bagay m pa konprann. M rive nan zòn nan la a, m santi zòn sa pa kote ki abite menm non. Kit zòn nan te abite ou pa, ou pa gen bagay konsa pou di m antre. Depi w rive nan adrès ke m te ba ou a, rete kanpe tann mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Men, ou te ka eseye ban m yon endikasyon pou m konnen lè w ap vin jwenn mwen. Adrien, ou nan teritwa m, mwen di w ret kanpe tann mwen, mwen menm m ap voye sou do pye w. Epitou, èske m te di se kamyonèt pou te pran? Non Fantom, ou pa bezwen enkyete w non. Ou pa bezwen enkyete w. M nik di chofè a pou l mennen m tèl kote, epi chofè a mennen m. Pa t gen kenn lòt moun nan kamyonèt la. Paske m te gentan di chofè a m ap peye plas tout moun yo. Ebyen oke, antre, pa gen pwoblèm. Rete kanpe tann mwen, epi m ap voye sou do pye w. Si gen malè ou fè yon lòt bagay m pa t di w fè, se madanm ou avèk tout pitit ki nan vant li a k ap peye sa. Non Fantom, ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay sou kontwòl. Fantom! Fantom! Men mesye, nou te ka retire sachè a nan tèt mwen omwen pou m pale ansanm avèk nou, paske gen yon chalè k ap toufe m anba sachè a la a wi. Fantom! Poukisa tout bagay sa yo? Kisa m fè ki mal Fantom? Madanm mwen pa merite sa w ap fè a non Fantom. André fèmen djòl ou nan André. Ou genlè panse lè w t ap fin manje kòb mwen an, ou pa t ap peye m sa? André, ou gen plis ke 2 zan wi depi w ap mawon m. W ap mawon m, m pa janm ka jwenn ou. Ebyen André, ou genlè bliye kiyès mwen ye. Se mwen menm wi ki Fantom nan André. Ou panse ou ta pral kache yon kote pou m pa ka jwenn ou? Men Fantom, ou ka eseye konprann mwen tou. Se pa fòt mwen non. Se paske lajan ou te ban mwen an gentan fini wi. Lajan an fini, men bon biznis m pa t gentan fè ansanm avèk li. M pa konn ki kote non, m pa konn kòman m pral fè non Fantom pou m remèt ou lajan sa a. Ou pa konn kòman ou pral fè pou remèt mwen lajan? Sa vle di André, 400 000 dola m te ba ou a, ou manje tout nan 2 zan. Menm yon biznis ou pa fè? Franchman André, ou egzajere monchè. Men Fantom, M gen yon bagay m pa ka konprann. Pou jan w konn ap di m tout bagay w sekirize, kòman w fè w kite timoun nan sove? Kisa w ouvè djòl ou di m la André? Kòman m fè kite timoun nan sove? Èske m pa t ba w yon konprime pou te bay timoun nan? Wi Fantom, ou te ban m yon konprime pou m te bay timoun nan, e tout sa w te di m fè yo m fè yo wi. Tout sa m te di w fè yo, ou fè yo wi. Ebyen ou konn sa k pase? Timoun nan ou te ban mwen an André, timoun nan sove. Epi, m pa konnen si se pa plan ou te fè ansanm avèk timoun nan pou l te sove, kit se plan w ou pa, André, 400 000 dola sa m te ba ou a, se pa atè m leve m te jwenn li. Se travay mwen, se sa m ap fè ki ban mwen l. Ou pa ka manje kòb mwen konsa konsa André. Ou konn sa k pase? Madanm ou nan menm. Dayè m wè l gwo vant, li gen yon timoun nan vant li, sa vle di l prèske pou l akouche. Si nan delè m pral ba ou a la, ou pa degaje w pou remèt mwen lajan m, m ap touye ni madanm ou, ni pitit ki nan vant li a. Sa vle di, mwen menm m pa gen anyen a pèd, se ou menm ki gen a pèd. Non Fantom, non Fantom, ou pa bezwen rive jiske la. Madanm mwen pa bezwen rive nan nivo sa yo. Madanm mwen pa konn anyen nan afè moun non Fantom. Apa. Apa wi. Kote manman m? Si w bezwen konn kot manman w ye, antre anndan an, al mande pou li. Franchman, ou ka eseye konprann mwen wi. Ou mèt ban m yon ti tan, ban m yon ti tan m ap fè jan m konnen pou m remèt ou kòb la Fantom. Paske, m pa ka sipòte pèdi madanm mwen non Fantom. M renmen madanm mwen anpil wi. Si w te konnen w renmen madanm ou, gen yon seri de bagay ou pa t ap janm al antre tèt ou ladan yo. Timoun ou te ban mwen an, m pa konnen ki jan de timoun ke l ye, men m santi l gon bagay espesyal lakay li. Dayè, si w te ka fè m jwenn li ankò, li t ap fè m byen anpil wi, men akondisyon, m pa gen kenn kòb m t ap remèt ou. E anplis, ou t ap fè m jwenn timoun nan, e ou t ap ranbouse m met dèyè l ankò, paske ou fè m pèdi twòp tan. Ou konn sa k pase André? Mwen ba w delè 2 mwa. Se swa ou remèt mwen 400 mil dola m nan, oudimwens, ou pote yon lòt machandiz ban mwen. Epitou, plis machandiz lan jèn, se plis l ap koute chè. Sa vle di, degaje w pou ban m yon timoun ki pi jèn toujou. Fantom, Kisa w di m la Fantom? Nan 2 mwa, kòman m pral fè pou m gentan remèt ou 400 mil dola? Nan 2 mwa, ou pa ka remèt mwen 400 mil dola. Men nan 2 zan sèlman, ou manje 400 mil dola san regle anyen. Ebyen, ou konn sa k pase André? Se aprann ou alèse. Se swa ou fè m jwenn yon timoun ki pi jèn toujou, oudimwens ou remèt mwen 400 mil dola m. Epi, si w pa ka fè sa, madanm ou ap pèdi lavi l. Li trè senp ke sa wi. Kèt men, tout sa se ti vèmin yo bay pou Aria a ki mete m nan sa wi. Ou vann timoun nan, timoun nan sove men. Men kòman Aria fè sove mesye? Tout sa se bullshit wap pale banm la André. Desizyon an nan menw li ye kounya. Anmwey. Woy. Anmwey. Woy. Veronica. Tout sa se ou menm ki koz wi Veronica. Se ou menm ki koz Zensèn leve. Se ou koz Zensèn leve. Ou menm ki koz Zensèn leve men l sou mwen konsa wi Veronica. Poukisa ou pat bay Zensèn yon manti? Poukisa ou pat jis di Zensèn se yon kote m te ale, m ap pran yon ti tan avan m vini? Manman! Sa w ap di konsa manman? Se pa fòt mwen non. Lè papa m vini an m ap pale ansanm avèk papa m. Men m tande papa m pa vle tande m non. Dayè, m pa t konn si papa m t ap antre bonè konsa. Malgre m di papa m se yon bagay ou al achte deyò a. Papa m pa t tande m menm non. Men tou manman, se ou menm ki te antre twò ta wi manman. Nan lè ou soti a ou te gentan gen anpil tan deyò. Mwen m panse ou t ap gentan antre. Fèmen bouch ou la Veronica. Se ou menm k ap di m kilè pou m antre. Se ou menm ki pou di m kisa pou m fè nan kay isi a. Se mwen granmoun isi a, m fè sa m vle. Ebyen manman, si se ou granmoun isi a ou fè sa ou vle. Ou pa gen pou w ap ban m pote chay non manman. Se pa mwen menm ki koz. Dayè m te gentan di papa m tout bagay. M esplike papa m ke se soti ou soti ou t al fè yon bagay. Se papa m ki pa t ka tann ou. Woy. Men manman, ou pa bezwen kriye non manman. Pa kriye manman. Èske w tande jan de ti visyez yo ap pale anndan? An, sa vle di, se plan yo te a. Sa vle di, gen youn pran Veronica pou Veronica bay manti pou li. Yo panse m pa t ap rantre bonè nan travay la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ni Veronica, ni Gerland, m pral mete moun veye yo. Sitou pou Veronica, Gerland la mwen menm, mwen k ap jere l. Ou pa di m anyen non Gangan. Ou sèlman di m ou pral travay pou Jimbo, men m pa konnen èske tout bagay ap pase nòmal non. Souka, depi w rive bò isi a, ou pa bezwen fè tèt cho non. Ou konn sa k pase? Se soti m ta pral soti bò isi a la. Paske kontra m fini nan kay isi a. Kay isi a pa pou mwen ankò. Ou manke pa jwenn mwen la wi. Paske m ta pral soti, m pa kwè m t ap retounen bò isi a ankò. E imedyatman kontra m fini yon kote, m pa gen kenn sansasyon la ankò. Sa vle di, ou te mèt te vin bò isi a ansanm avèk Jimbo, m pa t ap menm santi si w vin kote m. Pa gen pwoblèm, ou konn sa w ap fè? Ou menm ansanm avèk tout Toby, nou mèt ale lakay nou. Jimbo ap rete ansanm avèk mwen. Aprè tout bagay fin oke, Jimbo ap sèlman vin jwenn ou. W ap sèlman rete lakay ou, ou wè Jimbo parèt sou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non Gangan. Ou mèt degaje w fè sa w ap fè a, epi m ap tann Jimbo. Toby, ann ale non Toby. Ou tande sa Gangan di wi. Mwen, mwen grann. Mwen grann. Mwen m pa t ap kite Jimbo bò isi a non mwen. Mwen m pa t ap kite Jimbo pou kò l avè nèg sa non mwen. Malbondye se nèg sa li menm se fo li ye mwen m pa konn misye non mwen. Ki bagay w ap fè m konsa Toby? Ann ale Toby. Ou pa anvi pou Jimbo geri? Si nou kite Jimbo ansanm avèk nou, Jimbo ap mouri wi. Ebyen pa gen pwoblèm non grann. Pa gen pwoblèm. Ann ale non. Yow Jimbo! Menm si w pa tande m baz. M ale wi frè m, m ale. Degaje w pou w geri pou w vin jwenn nou baz. Pase nou pral fè koze wi. Woy, Bondye. Woy. Poukisa desann leve menm sou mwen konsa? Woy, Bondye. Ebyen manman, premye fwa pou m di w sa manman, kriye a pa gen anyen l pral chanje non. Sa k fin fèt la li gentan fèt nèt wi manman. Menm si w ap kriye, se pa kou a non k ap pral disparèt pou sa. Manman, di m non, èske kou yo te fè w mal? Kou yo te fè w mal? Gad yon koze mesye. E pa pitit la ap pase m nan betiz. Èske kou yo te fè m mal? Kou konn pa fè moun mal? Ebyen manman, se pa fòt mwen non, se ou menm ki koz manman. Paske mwen m te di papa m, se yon bagay ou t al achte deyò a. Mwen m panse ou t ap gentan rantre poutan ou fè plis tan ke sa m te panse a deyò a. Men manman, di m non, ki kote ou te ye menm manman? Paske m pa ka konprann poukisa ou fè tout tan sa a deyò manman. Se ou di m se yon bagay ou t al dèyè manman. Mwen m se sa m te di papa m tou. Ki kote ou te ale vrèman? Gade yon bagay mesye oh e pa son frekan Veronica te ye Veronica ou genlè bliye si se granmoun mwen ye gade Veronica fout ou deyò bò isi a soti soti nan chanm nan pou granmoun soti epi Veronica ap vin mandem kotem te ale ou pa gen kesyon konsa pou pozem Veronica soti isi a. Ebyen ok manman pa gen pwoblèm. M ale aprè piga w vin mete m nan kont pou di se mwen menm ki te dwe di tèl bagay tèl bagay. Soti fè m pa wè devan m nan ti frekan. André, pasyans mwen kòmanse bout la wi. Ou pap ouvè bouch ou pou di m kisa w ap fè? Oubyen mèt voye nèg mwen a fize madanm ou kote li a la? Non Fantom, ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen enkyete w. M gentan deside m deja. Ou gentan deside w deja, epi w fè m rete la ap fè tout rablabla sa yo. M gen travay mwen k ap tann mwen wi André. Men, Fantom, pou bon bagay m t ap mande w wi. Konnya la, si w vin lage madanm mwen, E madanm mwen ki gintan ap viv tout bagay sa yo. Sa vle di, nou kidnape l, M pa konnen si nou va ba l kou, m pa konnen si nou va fè l pase mizè. Si pa egzanp, madanm mwen ta kontre avè lapolis, li pral arive eksplike lapolis sa k pase a wi. Kisa w di m la, Landry? Kisa m te di w nan telefòn lè m te rele w la? M pa t di w piga w mete lapolis sou kou? M pa t di w depi gen malè w met lapolis sou kou, m ap fizye ni madanm ou avèk tout pitit ki nan vant li a? Non, non, Fantòm, non, non, ou pa bezwen enkyete w non. M pa mete kenn polis sou kou. Non, non, m pa met kenn polis sou kou non. Sa vle di, ou konnen jis pa prekosyon, m pa vle pou madanm mwen li menm, pou l ta al met lapolis sou kou. Ou pa konprann sa m di w la? Ou konnen fanm, fanm se yon èt ki fèb. M pa vle pou l ta kontre avè lapolis nan lari, pou l ta mete l sou kou. Ebyen, André, ou konn sa k pase? M ba w defi. Se pou w kite madanm ou mete lapolis sou kou w. Ni ou menm, ni madanm ou kounye a, avèk tout pitit ou, m ap fizye nou tout la. Ebyen, si w pa vle pou sa rive, kanmenm, ban m yon solisyon. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Gito tann mwen la. Gwo machandiz la, m pral ba ou l, epi pou degaje w pou fè sa w ap fè a. Ey, Onix, gito rive dèyè a, w ap wè m gon piki dèyè a. Piki 782 a. Gentan al dèyè l pou mwen. Bòs la, m pa kwè w te vin avèk piki sa bò isi a non. Non, dènyèman m te vin avè l nan malèt la. W ap wè malèt la epi tou vin ansanm avèk li pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, bòs mwen. M pral jere sa touswit. Gade André, wè piki sa a? Yo rele l 782. Piki sa a m ap ba ou l. Imedyatman madanm ou leve, w ap pran piki a, w ap pike madanm ou ansanm avè l. W ap lage sibstans ki anndan piki a nan kò madanm ou. Epi, madanm ou ap bliye tout sa k te pase. Sa vle di li p ap gen kenn souvni nan tèt li. Kounye a, pral rete ansanm avèk ou menm pou w di ki sa k te pase. Lè m di w sa k te pase a, ou pral ajoute lòt bagay. Ou pral di lòt bagay ki pa gen rapò ansanm avèk kidnapin, ki pa gen rapò ansanm avèk sa k te rive l yo menm. Se sa yo l pral al gen kòm souvni nan tèt li. Li p ap konnen anyen k te pase. Sa vle di, li p ap menm konn si yo te kidnape l. Se ou menm ki pral al deside ki sa k dwe rete nan tèt li avèk sa k pa dwe rete nan tèt li. Ou tande sa m di w, André? Wi, wi, Fantom. M tande sa w di a, wi. M tande trè byen sa w di a. M ap nik pran piki a, aprè sa m ap pike madanm mwen, epi l ap bliye tout bagay. Kounye a la, mwen menm, m pral al deside di l kèk manti, se sa w pral rete nan tèt li kòm verite. Ebyen oke, André. M wè w byen konprann sa m di w la. Ebyen pa gen pwoblèm non, Fantom. M ale wi. W ale? Ki bagay misye ap di m la a? Misye genlè pa konn ki kote l ye la a. Bò isi a se pa moun ki ale non. Se nou menm wi ki voye w ale. Onix, Lobo. Tèt misye genlè cho. Tèt misye genlè cho wi bòs mwen. Misye pa konn ki kote l ye la a non. Gade, monchè se ede w ap ede w lakay ou tande papa. Tout sa m fè pa vle mache, m pa konn kisa m fè m ap peye. Poukisa papa m di m ap bay manti? Kounye a la pou m di pwòp manman m pou m ta bay manti sou manman m. Franchman, m santi papa m gon bagay l ap kache m. Papa m pa janm vle eksplike m. Franchman, m pa wè kisa pou m fè ankò. Kot manman m, kot manman m, mwen se manman m bezwen. Papa m ap degaje l pou l fè m jwenn manman m. Jan l kapab la, l ap fè m jwenn li. Bonswa ti cheri. Eskize m wi, paske m wè w kriye, m pa vrèman konn kisa w genyen. Men, gen yon bagay ki atire atansyon m lakay ou. Se kòman w rele menm? Non pa m se Dora. Wi, se Dora m rele. E ou menm, kijan w rele? Non pa m se Aria. Men, Dora, eskize m wi. M pa vrèman konn kisa w genyen. Èske w ka di m poukisa w ap kriye la? Si w wè m ap kriye la, se paske gen anpil bagay k ap pase nan lavi m. Sè dènye tan m pa konn sa k pase. M santi lanati vire kont mwen. Pandan m ap mache ansanm avèk manman m, epi yo kidnape manman m. M al di papa m sa. Kounye a la, papa m fin al dèyè yon polisye byen pwòp pou yo chèche manman m. Se aprè, papa m nik resevwa yon apèl. Aprè l vini m tande l ap di non, o se manti m t ap fè. Se pa vre. O yo rejwenn manman m, m pa konn si se verite, men depi lè a, papa m pa janm di m anyen. Se sa k fè m ap kriye konsa, m pa janm ka jwenn manman m. Ou eskize m wi Dora. E, èske w pa gen yon sè? Sa vle di, èske w pa konnen w te gen yon sè? M pa konnen. Non, m pa t janm konnen m te gen kenn sè non. Paske, m pa sonje m te gen kenn sè. Si m te gen yon sè, kanmenm manman m ta fè m konnen. Men Dora, eseye mete entèlijans ou deyò. Èske w pa wè jan mwen ansanm avèk ou sanble? Ou pa santi sa? Ou rele Dora, mwen rele Aria. Èske w pa santi nou sanble? Di m non. An? Ki bagay w ap vin eksplike m la? M di w m pa gen sè epi w ap di m nou sanble. Valè moun ki nan lari a ki sanble ansanm avèk yon lòt moun. Èske w panse sa vle di nou sè pou sa? Ah, wa eskize m. Wa eskize m wi Dora. Sa w di a li gen yon ti sans wi. Paske gen anpil moun nan lari a ki sanble, men yo pa vrèman sè pou sa. Dora, eskize m wi si m di w sa. M pa vrèman konn kisa w genyen men m santi pandan w ap kriye a san m tresayi pou ou. M pa ta swete w kontinye ap kriye non. Aria, se pa fòt mwen non Aria. Se paske manman m bezwen. M pa konnen m gen okenn lòt moun nan lavi ankò non. Apa de manman m konnen m genyen, m pa konn kiyès m genyen ankò. Se rezon sa ki fè m ap kriye. Tout tan m pa jwenn manman m la, m ap santi m alèz. Antouka Dora, mwen vrèman dezole pou sa k rive manman w lan. Men, silvouplè, m ap priye w an gras. Si w te ka rete w pa kriye, li t ap vrèman bon. Paske, m santi pandan w ap kriye a, kòmsi se mwen menm k ap kriye. Se tankou nou gen yon koneksyon. Antouka, mwen espere ou rejwenn manman w, epi pou tout bagay ale mye. Dakò Dora? Mèsi anpil wi Aria. Mèsi anpil. Antouka, m espere ke Bondye tande sa w di a, epi li fè m rejwenn manman m. Men, m p ap ka rete pale ansanm avèk ou ankò la non, paske fò m ale. M pa vle pou papa m fache epi pou l al chèche m, pou l pa wè m. M ale, m p ap ka ret pale ansanm avèk ou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non Dora. Franchman, m santi rankont sa m fè ansanm avèk demwazèl sa ki rele Dora a, se pa yon rankont ki fèt konsa konsa non. M santi gon bagay ki lye m ansanm avèk demwazèl la. He! Piga repons m ap chèche a, se nan men Dora m ap jwenn li non. Oke, m konn sa m ap fè. Pandan Dora ap antre lakay li la a, m ap tou swiv li. Paske, m santi si m kite chans sa a pase, m p ap janm jwenn repons m ap chèche a.